N ap di bonswa ou bonjou a tout fanmi e zanmi fanatik ki ap gade show an, se HMI Films Studio. Now, nou konnen de host ki genyen, mwen menm se Uberman Saintil, lòt host la ki se Sandy Exantus, li pa la avè nou aswè a paske ou deja konnen, yon jou se pou li, yon jou se pou mwen, e pafwa tou, nou tou lè de ap ansanm nan yon show. Ebyen, show sa ki pral pase a, li deyò ankò de HMI Film Studio, men se Film Studio ki fè l, HMI Film Studio ki fè l. Li rele You Got Caught, sa vle di yo kenbe w. Ebyen, nou pral gade de koup k ap viv, ki gen difikilte, ki gen pwoblèm, sa yo gen nan djakout yo, sa yo pote pou nou, gen sekrè k ap devwale, gen bagay ke nou menm, HMI Film Studio, nou follow up with them. Sa vle di, nou chèche konn enfòmasyon moun nan, kote l travay, si l marye, si l pa marye, boyfriend li gen, or mari li gen. Epi, nou chèche konnen pèsonèl enfòmasyon l. Nou rele l nan studio a, epi nou fè l dekouvri tout sa l genyen a kache a lòt moun nan. E nou toujou mete lòt moun nan tou, ke se mari a, ke se mennaj la, okouran pou l vin nan show a. Sa se pa yon show ou vle rate pou gade, e se pa yon show tou ou pa vle pou pa vin ladan l. Fò w vin ladan l. Si w gen sekrè, si w pa gen anyen a kache tou, ou dwe vin ladan l. Ebyen, mwen menm ankò, se Uberman Saintil ki pral host show sa ki se You Got Caught. Yo kenbe w.